bon, mwen menm pou fwa kretyèn mwen, dizon ke pou jan paran m leve m, donk, mwen menm mwen te leve legliz. Donk, mwen menm mwen vin reyalize ke pou jan m wè mond sa prale a, pou jan m wè li ye a. Donk, mwen wè si yon moun pa nan Bondye, kòmsi ou pa nan anyen ankò. Ok? Donk, à quoi bon pou mwen m ap genyen, jan Bib la di l la, pou m ap genyen tout bagay ki egziste epi pou m pèdi nanm mwen? Donk, petèt yon moun ka jije l, petèt yon moun ka, kòmsi, wè l nan yon fason dwòl, li ka di m kisa sinema, poukisa sinema pral anpeche w antre legliz? Sinema pa anpeche m rantre legliz. Dizon ke fason ke w oblije ye pou sinema pral fè ke w ret deyò. Ok? Pral fè ke ou plis anvi ret deyò ke w ret legliz. Donk, wi, sinema pa anpeche yon moun pa ret legliz, men imedyatman ke w kòmanse atache w avèk kèlke bagay kòmsi, tankou deyò, ou pral wè ke pafwa jan de sèn, jan yo mande w pou ye nan yon sèn, ou oblije konfòme w avèk sa ke yo mande an. Donk, ou vin wè ke sitou jan, kòmsi tankou fan yo pral pote w ale, kòmsi gen de bagay yo pral mande w pou w fè, ke ou menm ou gentan konnen ke fwa kretyèn ou p ap kòmsi admèt a sa, donk, mieux vaut que ou pa. Donk, si w pa ka antre w nan yon bagay, pa lapèn pou ke ou foure men w ladan l. Donk, mwen, m chwazi legliz, m chwazi Bondye. Donk, sinema ka ban m kòb, se vre, men gen anpil lòt bagay tou ki ka ban m kòb. Donk, li pa nesesè pou ke se sinema menm pou m fè, pou ke kòmsi tankou mwen, wi, m te gentan kapte anpil fan, anpil moun te gentan renmen m, e vrèman vre, m poko fè yon gran chemen pase sa nan sinema. Sèt, epi m gentan chwazi kite l, but, dizon ke se, m pa pral di se chwa ki pi difisil pou mwen, paske chwazi Bondye pa yon bagay ki fasil, sèt, men dizon ke se chwa sa mwen santi m ka fè, paske Bondye retire m nan anpil danje deja, donk se mwen k ka di nan ki danje Bondye retire m, li epanye m de anpil, pil, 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 pil bagay deja, li fè m anpil gras, jiska mentnan mwen pa mye ke tout lòt moun ki pase de lavi a trepa yo, donk li chwazi retire m anba men mechan yo, jiska mentnan m vivan, m manje, m bwè, pitit mwen bwè, pitit mwen anfòm, fanmi m anfòm, donk nòmalman m panse se pi bon mwayen ke m ka di Bondye mèsi, se remèt vi m ansanm avè l, se fè l kado nanm mwen. Se sa ki pi enpòtan. Donk, m pa pral di ke se yon prèch, kòmsi tankou se sa ke m ap preche tout lòt moun ki anba live lan. Nòmalman, se sa m ta sipoze fè tou. Se di yon moun ke nòmalman pa gen anyen ki pi enpòtan ke sa. Ok? Wi, pa gen anyen ki pi enpòtan ke sa, ki pi enpòtan ke Bondye, paske si yon moun ta di m ke respire w ap respire la, se pa Bondye ki lakoz, konnen ou vrèman pa byen enbi de sa ki lavi, de sa ki Bondye, men chak moun gen chwa pa yo. Mwen se chwa pa m, m pa pral fòse w fè yon chwa, m pa pral di tout moun ki nan sinema dwe kite sinema pou vin swiv Bondye tou menm jan avè m. Non, jamè, m pap janm di yon moun sa. Men mwen menm, m ka konseye yon moun nan moman sa, se kenbe pye Bondye pi di, pi fèm, paske jan mond sa prale la, jan m wè bagay yo ye la, donk si yon moun ou pa gen Bondye, se lave men siye atè. Ok? Se lave men siye atè. Gen lajan, gen bèl machin, fè wè, fè show off, se pa sa ki enpòtan. Paske se konn kote nanm ou prale yon fwa ke ou kite tè sa. Donk, m swete, m te vle vin di sa, ok? M pa t vle se nan bouch medya, paske jodi an m te fè yon entèvyou nan nan shop Fedna an, ok. M te tou anonse sa ke mwen kite sinema. Donk m pa t vle se kòmsi tankou nan medya yo menm pou nou konn sa. M te vle fè live pou m di sa. Pou m di ke sinema moun p ap wè m ladan l ankò, ok, nan sans kòmsi tankou mwen menm m pral fè pwojè, m pral fè pwojè oubyen m pral antre nan lòt pwojè. Donk wi n ap wè m ap fè biznis, wi n ap wè gen biznis pa m ke m pral met deyò, gen lòt bagay ke m pral fè, men nou p ap wè kòmsi tankou mwen menm mwen nan sinema ankò pou m ap jwe de seri de wòl, pou m ap bagay. Ok? So, mwen gentan fè anons lan, donk se avèk anpil chagren tou ke mwen fè l, paske mwen renmen sa m t ap fè a. M te renmen sinema. Sèt, m pa t janm te chwazi sinema o debi. N ap eskize m talè. Ok, sèt, m pa t janm te chwazi sinema o debi, se vre, men sinema te chwazi m mwen menm. Sinema te chwazi m. Mwen konkeri kè on pakèt moun. Jounen jodi an, mwen gen anpil fan. Jounen jodi an, m ka soti la, m jwenn anpil moun ap anvayi m. Se gras a sinema, se sinema ki mete m la. Men, m twouve ke petèt, dèfwa, desizyon yo ka fè ou kesyone tèt ou pou mande, èske se bon chwa m ap fè? Èske se sa vrèman ki t ap pi enpòtan? Tankou jodi an, lè m t ap fè entèvyou an, e mesye an te poze m kesyon, li te mande m, èske vrèman se sa ki ka fè w pa kretyen? Èske se kite sinema k ap fè ke w pa antre legliz? So, se pa sa k ap fè m pa antre legliz. Se pa sinema ki t ap fè sa. Men, pa le fè ke m gentan konnen risk lan, m gentan konnen ke m ka atire pa mond lan, m gentan konnen ke vi kretyèn nan avèk vi mondèn nan, se de bagay diferan, like, kòmsi jan l di nan Bib lan, pa genyen, kòmsi gen yon gran diferans ant limyè e tenèb, donk m gentan konnen ke l ka ramne m deyò, alò pa lapèn pou ke mwen menm mwen al chwazi, kòmsi, an kontradiktwa avèk chwa ke m fè an. Donk, wi, li fè m mal, li fè m mal paske m gentan konnen ke m p ap jwe sinema ankò, m gentan konnen ke m te ka yon bèl, yon grand aktris, m te ka retwouve m a Cannes, menm jan avèk Gessica Généus, Festival Cannes, m te gen dwa retwouve m menm jan, m te gen dwa fè chemen m, m te gen dwa jwenn Emmy Awards, m te gen dwa ranpòte de seri de bagay pou peyi m. So, m prefere ranpòte sa yo nan syèl la ke sou tè a. M prefere yo. Donk, m gentan konnen gen anpil moun ki pral kite kritik, ki pral di anpil bagay. Bon, anpil moun konnen m tou, anpil moun konnen ke m se moun ki pa janm prete atansyon avèk bagay sa yo, sa se 1. E anpil moun konnen tou ke mwen, hello BP boy, anfòm. M gentan konnen tou ke, nou gentan konnen tou ke m se yon moun ki pa twò renmen zen, ki pa twò renmen bagay kòmsi tankou gen pale anpil. Donk kèlkeswa sa yon moun ta pral pote kòm kritik, m tou di l depi la, je m'en fous, je m'en tape de sa yon moun pral di. Paske chwa m, mwen pa fè chwa.